Bonjou elèv mwen yo! Kòman nou ye? Mwen kontan pou m di nou ke jodi a mwen vini avèk yon bèl egzèsis pou nou. Koute byen sa ke mwen pral rakonte nou an. Te gen de bon zanmi, yo te toujou ansanm. Tou de te renmen obsève. Youn te enterese ak tout sa l te wè, tandiske lòt la te pito enterese ak tout sa l pa t wè. Yon jou, yo te al vizite yon bèl vil. Chak te genyen yon kaye nan men yo. Youn t ap ekri tout sa l te wè, lòt la t ap ekri tout sa l pa wè. Kiyès pami de zanmi sa yo nou panse ki te jwenn plis pou l ekri? Men kesyon sa difisil anpil wi madam Ivàn. Men daprè mwen menm, zanmi ki te gen kaye ki t ap ekri tout sa li pa wè a, ta sipoze gen yon lis ki pi kout, paske tout lide m di m li pa t menm ka wè sa l ap ekri a. Mèsi anpil Èlsi. Men sepandan nou pral fè yon lòt egzèsis pou nou kapab jwenn vrè repons lan. N ap divize klas la an de gwoup, kounye a. Tout elèv ki agoch yo ap fè yon lis de tout sa ki genyen nan klas la. Tout elèv ki adwat yo ap fè yon lis de tout sa ki manke nan klas la. Konsa, nou pral konpare de lis yo pou n wè kiyès ki pi long. Mwen gentan jwenn repons lan wi madam. Premye sa mwen pa wè nan klas la se lis la. C'est maintenant l'heure de la cafétéria. Amusez-vous bien. Elsie zanmi mwen, mwen gen anpil bèl ide mwen ta renmen pataje avèk ou jodi a. Sa fè deja kèlke semèn depi mwen kòmanse ap reflechi sou kòman yon moun kapab reyisi epi konnen anpil siksè. M panse ke sijè sa a kapab enterese w anpil, paske an reyalite, pa gen yon moun ki pa ta renmen reyisi. Sa w panse? Men byen si Roro, se vrèman yon bon lide. Jan ou di l la vrèman, tout moun gen enterè pou reyisi. Nou ka byen pwofite pale plis sou sa. Èske w konnen ke lakay mwen, manman m ak papa m toujou pale m de reyisit avèk siksè? Men yo pa janm ale pi lwen ke sa yo menm yo arive fè nan lavi yo. Men m panse jounen jodi a, gen anpil lòt posiblite ki pa t janm te egziste avan e ki ka pèmèt nou fè plis ke sa yo menm yo te fè. Pa egzanp, jodi a nou gen entènèt toupatou, ki ka fasilite nou fè anpil rechèch epi konekte ak tout sa k ap fèt nan rès mond lan. N ap jwenn anpil dokiman ke nou kapab li epi anpil videyo sou kèlkeswa sijè a. M panse ke sa se deja yon gran avantaj ke nou genyen, ke yo menm yo pa t genyen. Anplis de sa, gen yon pakèt lòt modèl de reyisit ke moun deja eksperimante e ki bay bon rezilta. Donk, nou menm tou, nou gen anpil posiblite pou nou kopye sou menm modèl sa yo e pou nou kapab reyisi. M panse ke nou kapab fè bokou mye nan tan jodi a ke nan tan pa yo a. Donk se posib pou nou ale pi lwen. Men ou menm sa Roro, ki kote w jwenn avèk tout entèlijans sa? Tout sa w sot di yo la se verite, mwen felisite w anpil. Se byen posib ke nou kapab fè pi gran bagay jodi a. Ou pale avèk anpil bon sans. Epitou, tande non zanmi mwen. Mwen te gen lide pou mwen te al pale avèk Jidit. Ou rekonèt li, li lekòl la. Li konn nan kafeterya a. Li fèt nan yon fanmi ki rich. M panse ke li gen anpil konesans sou sa rich yo fè pou yo kapab reyisi, pou yo kapab fè anpil lajan. Kisa w panse de sa? Ou di Jidit, la petite protégée de l'école? Demwazèl ke tout pwofesè yo ap chouchoute a? Ou panse ke yo pral kite w pale avè l? Antouka, ou ka toujou eseye. Men si e te mwen, m pa ta prale mwen menm. Men sepandan, m ka toujou tante si w pa gen pwoblèm a sa. Si sa mache, sa mache. Si sa pa mache tou, je m'en fous. Mwen vle sepandan asire w ke se ap nan yon sèl objektif, se ale chache konnen kisa rich yo fè pou yo kapab reyisi. Mwen panse ke Judith gen anpil konesans sou sa e m ka byen pwofite de konesans ke li genyen pou nou menm tou nou kapab mete an pratik afen ke nou kapab reyisi. Si ou vle kanmenm eseye, bon kouraj Roro! Mèsi anpil Elsie. Mwen panse ke sa vo lapèn ke m al eseye. Paske si ou pa riske, ou p ap janm genyen anyen. Bonjour Madame Yvane. Mwen pase kote ou maten an nan objektif pou mwen kapab atire atansyon w sou yon bagay ki trè enpòtan pou bon fonksyonman lekòl la. Kòm ou konnen li, pri gaz la pa janm sispann ogmante. Sa fè ke pri tout pwodui premye nesesite yo monte tèt nèg. Si, nan jou ki ap vini la yo, ou pa fè yon pase men nan salè pwofesè yo nan lide pou w kapab ogmante l, ou riske pa ka jwenn pwofesè pou vini dispanse kou yo. Sa ke ni mwen menm ni ou menm pa ta janm swete rive. Men sepandan, se yon reyalite. Je vous comprends, monsieur Rubin, mais je pense qu'il faut attendre. On n'a pas encore les moyens. À mon avis, madame, mwen panse ke ou dwe reflechi davantaj sou sa, paske se vrèman yon nesesite. Professeur Rubin, franchman mwen konsyan de pwoblèm nan. E mwen genyen anpil volonte pou mwen rezoud li. Mais cependant, il faut du temps, paske mwayen yo poko la. Judith, di mwen non, kòman jounen ou pase jodi an? Kòman sa te ye nan klas la? Tout bagay anfòm? Ou pa t gen pwoblèm? Rebecca, franchman, mwen poko janm ka adapte m avèk lekòl la. Mwen menm avèk pwofesè mwen yo, nou pa genyen yon menm vizyon de reyalite a. E se menm bagay pou elèv yo. Paske jan mwen wè bagay yo, se pa konsa ke yo menm yo wè l. On dirait que nou ap viv nan de mond diferan. Non Judith, ou pa bezwen enkyete w. W ap fini pa adapte w kanmenm. Sa ke m pral fè, m ap pase wè w pi souvan, pou m kapab toujou ankouraje w. Mèsi anpil Rebecca, m ap toujou kontan wè ou vini kote mwen. Ou pa bezwen enkyete w non Judith, ou pa menm bezwen di m tout mèsi sa, paske m ap toujou la pou ou, pou m ka toujou ankouraje w jiskaske w vini alèz lekòl la menm jan avèk tout lòt elèv yo. Anfen, mwen toujou santi m plis alèz lakay mwen ke lekòl la. Mwen byen kontan paske mwen rive lakay mwen. Men ou konnen, youn nan bagay ki fè m tris, se ke lè m tande pwofesè m yo ki ap di elèv yo ke yo dwe travay trè di pou yo reyisi, m santi ke sa fè m lapèn. Paske lè m ap gade, moun ki travay pi di yo, se yo menm ki gen plis pwoblèm. E moun ki rich yo, yo pa travay di konsa pou yo kapab reyisi. Se sa k fè, pafwa, mwen santi ke mwen ta pale, men mwen gentan konnen ke yo p ap janm ka konprann mwen. Men sepandan, se yon reyalite. Se te pou mwen kanmenm yon journée ki trè fatigant. E sitou, lespri mwen te fatige. Paske lè pwofesè a ap eksplike sa, l ap di elèv yo kijan ke yo dwe travay di pou yo kapab reyisi, mwen fè sanblan ke mwen aksepte. Men ofon, mwen te santi anpil pitye pou yo, paske yo pa konprann vrè reyalite a. Sa k pi rèd la, menm Rebecca ki se bon zanmi m, li pa menm ka pataje enkyetid mwen. Paske li menm tou, li pa à la hauteur pou li konprann reyalite rich yo. Menm si m fatige se vre, men mwen pa ka jis al repoze m konsa. Fòk m al benyen pou mwen kapab prepare m pou m mete m alèz. An reyalite, kisa ki diferansye yon rich de yon pòv? Ce ne sont que les idées et les moyens. Après tout, nous sommes tous les mêmes. Anyen an plis, mwen espere ke nou tout te konprann mwen. Èsi, ou pa bezwen enkyete w ditou non, si chak jou ou wè se apye nou ap mache pou nou retounen lakay nou. Paske nou menm, nou ap viv avèk anpil espwa. Yon jou kanmenm, nou ap gen machin pa nou pou nou kapab fè wout la. Je sais, Roro. Tant qu'il y a la vie, il y a de l'espoir. Epi ou wè Elsi, malgre nou fè tout wout sa a pye, se kòmsi wout la twò kout, paske mwen menm mwen toujou twouve ke w rive lakay ou twò vit. Mèsi Roro, mwen menm tou mwen wè wout la sanble chak jou pi kout, paske mwen ta toujou swete kontinye pale avèk ou. Sa te vrèman fè m anpil plezi pou nou te ansanm. Mwen swete ke ou pase yon bòn fen daprèmidi. Demen si Dye ve, nou a rankontre lekòl la ankò. Babay zanmi mwen. Babay Roro, bòn fen daprèmidi, a demen.